Lakay la m kouche an zanmi m di ou avèk yon bouzè la, m deja vin konfime si se vrè. Yon zanmi ki di w sa? Kòman, kòman, kòman sa? M pa konprann. Non, pa manyen. Ou pa bezwen enkyete w. Cheri, enjoy w tande. Cheri, sa k pase? Alright bebe, m ap tann ou lakay. Ki ti grizèt sa? Sa se yon dam ki rete bò lakay la. Kòman yon dam ki rete bò lakay ou a? Fi ap trete m bouzen, dam nan pa rekonèt mwen. Hein? Epa w di m ou pa gen lòt fi? Non, m pa gen lòt fi. Sa se yon dam ki rete bò lakay la. M pa konnen kòman li fè vini la. Ah monchè, ou fè m. Wi, m sipoze fache. Oh, yon fi ap trete m Se konsa manzè ye, se souvan l ap fè sa. Apa yo pa ka fè nou konfyans nou menm gason. Cheri ou banm kalòt. M pa rekonèt ti valpa non. Cheri vin pale w, vin pale w. Santi mwen obsede de ou. Tout pasyan mwen se posede yon moun tankou w. An verite cheri si m pa genyen w, santi m pèdi mwatye nan vi a mwen. Se poutèt sa cheri m vle bò kote w, genyen w nan vi mwen, jwenn yon moun tankou w. Sa ye, kisa? Kisa? Non, paske ou sot wè m avèk yon moun anba, m pa vle pou panse. M sot wè yon moun? Vini cheri, vini. Vin bwè, vini. Vin chita. Cheri, di mwen Sa gen sa ou vle mwen prè pou m fè. Se pa fòt mwen, se fòt kè m ak lanati. M pa vle pou panse anyen dèske ou wè m avèk dam nan anba. Baby, okontrè bagay sa se yon bagay m gentan bliye li ye cheri, bon m al bwè. Cheri, wè nan moman sa. Talè, sa k pase ki fè w ap bwè konsa? M just anvi bwè. Sa pa anyen. Dayè bagay sa pa menm gen anpil alkòl ladan l. Ok. Sa vle di cheri ou panse ti bagay sa te ka. Mon cheri, rache w fèt bebe m konprann. Bon m ap bwè. Panse anyen sou. Kisa m pral panse cheri? M pa vle pou panse anyen. An vle di bebe pou nou gen 4 ans ansanm ou poko janm konnen m toujou? Bebe ou wè ti bagay jwèt sa yo, m pap gen pwoblèm avèw pou yo. Tande. Pou mwen sa pa anyen. Pa enkyete w. Ok. M deja konnen madanm mwen renmen w deja, pa enkyete w. Dayè m konnen se nou tout ki renmen bouzen. Ok, m swete sa. Ou konnen m renmen w deja cheri. Ou mèt relax, so. M mèt ale wi bebe, m ap rele w. M mèt ale? Yeah, ou mèt ale. Ou si ou di m sa ak tout kè w? Yeah cheri, ou mèt ale, m ap rele w. Tande? Ok. Oh, pa gen la. Poze. Monchè, on bagay m chache wè w la, se on bagay m bezwen esplike w men. Sa w gen la? Sa k pase la menm? Pale m ap tande w, sa k pase? Monchè, sa k pase la, mennaj mwen ki vin bay mwen avèk yon lòt fi. Li di m ke se yon zanmi l ki voye l vin wè m avèk yon bouzen la menm. Oh! So, an ou menm kòman w pran sans pawòl sa? Kote l wè w li di w sa? Devan lòt fi a w ap pale avè l la? Devan lòt fi m ap pale avèk li a. Li parèt li bo m, li griyen dan l, epi l di m se yon zanmi ki voye l vin wè m avèk bouzen sa a. Sa ban m pwoblèm. Kisa lòt fi a w t ap pale avè l la di? Monchè, fi a ban m yon kalòt menn, m pa kache di w. Li ban m yon kalòt jis kounye a m santi figi a ap fè m mal. Ou di aprè l fin di w se yon zanmi ki voye l ki ba w apre sa, li griyen dan l l ale, li ale kite w. Li griyen dan l l ale. E aprè, èske w pa al kote l? Kisa l di w? Èske w pale avè l? Aprè lè m leve m al jwenn avèk li, m jwenn li chita nan manch eskalye. Se karese l ap karese m tankou l pran m tankou se yon makak menn, paske m pa konnen sa l ap fè a. Lè l fini, l di l a rele m menn. Aprè tout bagay fin pase a, rive w rive kote l, karese l ap karese w. Karese l ap karese, gen byè l ap bwè byè, mete nan bouch mwen. Pran m tankou se yon makak, donk m pa konnen sa l ap regle menm. M ap ba w yon ide. Ou wè fanm? Men èske w santi manmzèl te renmen w oubyen se yon moun w ap fè de kou l ye? Monchè, manmzèl se mennaj mwen. Vrè mennaj ou? But pou mwen menm kounye a, Genlè se mwen k konsidere l kòm mennaj mwen. Paske pou sa, li vin jwenn mwen avèk fi a. Ban m ba w yon ide. E gon move kou pou ou. Ou wè sa m di w? Fò w mennen bak ou byen chache konnen li gon plan pou ou. Ou wè fanm? Fanm toujou sansib pou mennaj yo. Si ou te vrèman vrè mennaj manmzèl, se pa reyaksyon an sa. Li sa ka rive li ba ou avèk fi a li pa fè estipid wi. Li te gen dwa pa fè estipid. Men lè ou vin jwenn avè l a 2 a, ou wè l pa repwoche w, li pa di w anyen, ou wè e dan l l ap griyen, l ap karese w, e gon move kou pou ou wi. Se sa m panse tou. Li mèt se pa jodi, se pa demen l ap pote w yon move kou. Si mwen ou menm, ou konn sa m t ap fè? M t ap tounen kote l. Pou m di l, cheri, si w pa renmen m ankò, fè m konnen. E m pou tande ki repons l ap ban m. Tande! Maes, dam nan di m ale la remèt li. M pa kwè gon pawòl ankò. Non. Li ka pa janm rele w ankò. Ou mèt kwè m. Se yon plan l gen. Li ka pa rele w ankò. Tounen kote l. Pa tounen jodi a non, tounen nan lokazyon ki bon pou ou. Tounen kote l, di cheri ou santi w pa ka viv paske fason l reyaji a ou pa konprann li. Epi di si l pa renmen w ankò fò w konnen. Se sèl mo sa m di w. Lè l fin ba w repons, epi w wè w konn kòman pou w jwe jwèt la. Kote w ta pral la? E lè w te vini menm? Monchè. Enben, on bagay m ta pral achte deyò a non, an tou vini. Pa gen pwoblèm. Ok, manmzèl gon move kou pou ou. Touye m. Touye m pitit. Touye m. Ou pa tande Barbara marye? Kilè? Ah! Samdi a! Barbara marye samdi a wi. M pa janm konn bagay sa. Ah! Mwen menm m sezi bagay konsa. Ou kwè sa avèk ti patnè a l te renmen, Makenlove. Enben a Makenlove li marye? Non! A yon lòt nèg li marye. Mwen menm premye fwa m sezi konsa. Pou yon fanm poko gen 2 semèn depi l kite avèk yon nèg, li gentan marye. Enben nèg sa te la deja. M santi sa, nèg sa te la. Li te la. Men m poko janm sezi konsa non menm. Wap fouti sezi vre cheri. Ou di m pa marye. E pa Maken? Kote? Sak gen papa? Wi papa. Di non. Wap pase lwen nou. Oh oh, ou pa ka fè sa monchè. Sak pase? Oh, wap fè bèl bagay. Non, m poko marye non. M apèn gen pwoblèm avèk mennaj mwen la. Oh oh. Bon Barbara marye epi w di. Oh oh. Barbara marye. Wap sere nou? Ou marye samdi a monchè epi wap mete kò. Waw. A kiyès? Kòman a kiyès la? Epa ou k mennaj Barbara? M mèt ale wi bebe, m ap rele w. M mèt ale? Ya ou mèt ale. Ou si ou di m sa ak tout kè w? Ya cheri, ou mèt ale, m ap rele w. Tande? Ok. Ok. Santi w sezi wi Maken, wala men, sa k pase? Wi, m pa sezi. Ou pa t vle nou konnen? Non, m pa sezi. Non, men n ap pale. Bagay malè. Gen zen nan la repiblik.